Respè a tout moun ki sou chanèl mwen an, Frè 659 is back. Jodi an m vin pale nou de yon grenn mo ki se renmen. Renmen nan tout sans. Renmen nan sans ke ou apresye yon moun, renmen nan sans ke ou renmen yon moun, ou vle moun sa, ou vle byen pou moun sa. Ok. Mwen remake ke nan fanmi ayisyen nou pa leve avèk abitid sa, ki se di moun ke nou renmen yo, di moun ke nou apresye yo, bay moun nan lanmou an pou li wè lanmou an la. Nou plis rete nan poze ak, and si moun nan vle wè ke nou renmen l, la wè sa. Aksyon an bon. Men imajine w yon timoun ki ap grandi avèk yon paran ki pa janm rele l di l on jou, ma chérie, tu sais que je t'aime. Mon garçon, tu sais que je t'aime. Ou pa janm felisite li, je te félicite. M felisite w nan travay w ap fè, ou pa janm double lekòl oubyen m felisite w pou entelijans ou, pou kapasite w, pou talan k lakay ou. Si yo pa t konn fè l lakay ou, se tou nòmal pou l difisil lè ou ap evolye, lè ou ap grandi pou fè l pou lòt moun. Se tris, se tris, se tris pou ou se yon paran, yon manman, yon papa, pou pa ka rele pitit ou pou di l je t'aime. Pa atann ou aske li fè l. Si li fè l, konnen, wow, li difisil. Men gen timoun nan ki konn pa jwenn li, men ki fini pa yon bon lè di, manmi, je t'aime, papi, je t'aime. Pa tann se chak fèt dè mè pou ap di manman w sa. Se chak fèt dè pè, ou di mwen se chak desanm pou ap di yon moun, ok, m espere ke ane an k ap kòmanse an kòmanse byen pou ou, and pa bliye ke m renmen w, oubyen se lè sa pou ap aprann moun sa ke w renmen l. Ou konn bon, sa ki bizar la, konn gen de moun ki marye, ki nan menm kay, k ap dòmi sou menm kabann, youn pa janm di lòt, gade lòt nan zye yon bon jou, di l, chérie, je t'aime. Oubyen, je remercie Dieu de m'avoir donné quelqu'un comme toi. Jamè non, nou dwòl. Li pa make sense ditou, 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 ditou. Ou twouve l fè sans, ou ansanm avèk yon moun nan yon relasyon, ou ka konte sou dwèt ou konbyen fwa w di l ou renmen l. Non. W ap grandi yon timoun, ou pa menm sonje ki dènye fwa w te di l ou renmen l. Se sa k konn rive dèfwa, ou konn ap eseye kòmsi montre timoun nan ke se byen w vle pou li, li difisil paske w ap bat li chak jou, ou mete l lekòl sèt, ou ba l manje sèt, men se pa sa l bezwen sèlman. Li bezwen konnen l gon paran la ki renmen l, k ap chouchoute l. Menm lè w fin kale l, rele l, a cheri, ou konn poukisa m te kale w talè an, bagay sa yo, men kisa, men kisa, pa bliye ke papi renmen w, si m pa t renmen w, manmi renmen w, si m pa t renmen w, m pa t ap fè sa. Ok, ou pa gen tan pou girlfriend ou, men chak jou gen tan avèk zanmi w, an ou pa menm sonje yon bon lè pou ta di l ke ou renmen l. Nou pa gen sa kòm abitid. So, pandan w ap gade videyo an la, si w gon moun bò kote w, gade l. Di l ou renmen l. Si w gon moun ke ou pa t janm fè sa pou li, ekri l yon ti mesaj, di l ou renmen l. Paske nou ka timid fè l anfas moun nan. Men kòmanse konsa. Kòmanse pa ekri moun ki nan antouraj nou. Voye ti memo pou yo, fè yo konnen ke nou renmen yo. M konnen nou renmen yo. Paske lè moun nan mouri, n ap rakle nan antèman moun nan, n ap rele anmwey, n ap woule atè, n ap rele l, entèl, ou p ap tande m ankò, mwen renmen w, poukisa w ale kite m? Epi l te la avè nou, wi. Li te la avè nou, nou pa t janm sonje di l nou renmen l, and kou l fin mouri n ap kraze kò nou, tout bagay fini, li p ap tande nou ankò. Poukisa nou oblije kite li too late pou nou di yon moun ke nou renmen l? Nou pa pran le swen pou nou di pwòp tèt pa nou nou renmen l, so l ap difisil pou nou di yon moun ke n ap gade. Aprann felisite moun, aprann di moun mwen apresye w, mwen renmen w, mwen renmen sa w fè an. Si w kontinye ladan l, w ap briye. So, aprann libere kè nou, aprann moun, m pa di imen, m pa pale fransè, aprann moun. Aprann renmen moun. Si n pa fè l nan milye nou, nou p ap fè l lè nou aleksteryè. Moun nan k lakay ou an, ou renmen l. Se pa li k pou ap fòse wè sa yo, paske papa l mete l lekòl, manman l mete l lekòl, li konnen sa vle di ke w renmen l, ou ba l manje, ou ba l yon kote pou l dòmi. Li bezwen tande l. Se pa paske w mete bag nan men dam nan, ou di mesye an, oui, je le veux, ki vle di w renmen l. Li bezwen tande l. Se pa paske w kenbe men vyeyà, men vyèy dam nan, ou ede l travèse lari an ke chak jou ki vle di ke w renmen l. Li bezwen tande l. Li bezwen tande l. Ou menm jèn ki ap gen yon timoun ki ansent nan, ou menm ki ansent nan moman an, ou menm ki ap leve yon timoun, se yon jèn ou ye, pran sa kòm leson, pratike l. Ou p ap regrèt non. A chak fwa w di yon moun ou renmen l, èske w konnen yon bagay soti sou ou? Non. Anyen p ap soti sou ou. Aprann. Il faut apprendre à dire je t'aime aux autres. Ou pa janm konnen non. Sa yon je t'aime ka fè nan lavi yon moun. Kapab se premye fwa wi yon moun di l sa. Pran abitid la. Fè l. Pa regrèt fè l. Toujou fè l. Apresye talan kay moun, apresye entelijans moun, apresye moun pou sa yo ye. Fè yo konnen ke w apresye yo, fè yo konnen ke yo gen valè nan zye w. Bon, wè, menm lè n pa leve avèk sa lakay nou kòm yon abitid, nou ka nouri l lakay nou. Mwen, m tèlman nouri lanmou lakay mwen ke kounye a, m di yon moun, yo, m renmen w, m renmen jan w ye an, m renmen karaktè w, m renmen w pou sa w ye. M di l alèz kounye a. Lontan m te konn ezite, kounye a m di l. E wè, afòs ke m di l alèz, mwen di tout moun sa, tout moun di m sa tou kounye a. Tout moun di m, oh, Françoise, m renmen jan w ye an, m renmen moun ke w ye. Françoise, m renmen w. De moun ke m pa t menm panse ki te ka menm di m sa menm. So, silvouplè, kiltive lanmou lakay nou. Aprann gade yon moun di l ke nou renmen l. Lè w fin gad videyo a, pratike l. Epi vin kote m. Di m ki diferans oubyen ki remak ke w fè. Vin di m. And envite zanmi nou. Like, subscribe, pataje, kòmante pou fanmi an ka vin pi gran. And pa bliye, jamè jamè, pa janm bliye sa, Frè 509 renmen nou gran konsa.